Bonjou, bonswa telespektatè, telespektatris. Mwen se Renelson Valier. Chak fwa se yon plezi pou mwen pou m rejwenn ou pou nou pote ba ou tout nouvèl k ap fè aktyalite nan mond lan. Sepandan m ap di yo gade videyo a jiska lafen pou ka gen tout enfòmasyon yo e pa bliye like, pataje chanèl lan ki se chanèl Renelson Valier. E m ap di w lòt mwayen ou kapab ede nou se lè w achte yon pwodui Valier, yon sitè, yon mayo, yon chemizèt ou kèlkeswa pwodui Valier. Youn nan mwayen ou kapab achte pwodui Valier, ou kab ale sou Google, ekri Valier Creative from Renelson Valier, oubyen klike dirèkteman sou tit videyo sa a ki nan YouTube menm, sou tit videyo a, epi peze sou link ou wè ki ba w aksè pou w kapab achte pwodui Valier yo. Epi n a prale touswit nan pwen yo, avan menm pou nou moutre w kòman ou kapab abòne ak chanèl lan. Ann ale! Prezidan Jovenel Moïse li menm ki imilye Mèt Lucmane Delille ki se minis jistis lan aprè li te fin fè yon gwo deklarasyon. Dezyèm pwen k ap fè aktyalite an, n ap gen pou pale ou ameriken ki mete men sou yon ti bato ki vrèman domaje ki te genyen 14 imigran ayisyen ladan li nan lès eta Florid la. Kore di Nò Kore di Nò deklare yo pap menase Etazini, se chèf siprèm nan Kore di Nò a fè gwo deklarasyon. Katriyèm pwen k ap fè aktyalite an, Etazini ensiste Kore sispann ak kesyon fabrikasyon zam nikleyè li yo. Senkyèm pwen k ap fè aktyalite an, gen yon majistra Kore di Sid li menm ki jwenn lanmò li. Sizyèm pwen k ap fè aktyalite a, peyi Itali ki ta vrèman frape anba kore kowonaviris rale yon souf e yo pran gwo desizyon. Setyèm pwen k ap fè aktyalite a, peyi Brezil, prezidan Bolsonaro, prezidan Bolsonaro li menm ki fè yon move deklarasyon, yon deklarasyon malouk, n ap vini talè konsa ak detay yo, n ap pran poz pou n moutre w kòman pou abòne avèk chanèl Renelson Valier lan, n ap tounen. Bonjou, bonswa ankò yon fwa telespektatè, telespektatris. Nou tounen touswit aprè poz lan. Jan nou te di w lan, Mèt Lucmane Delille ki pran yon imilyasyon nan kèk tan aprè li te fin frape lestomak li, si li te la, nèg Jenèf yo pa t ap ka pran lari konsa fè dezòd tire anlè. Mèt la ki t ap pale sepandan je li te toupatou, tou sispèk. Aprè tout deklarasyon sa yo, ebyen bandi yo rizibye Mèt Lucmane Delille paske prezidan Jovenel Moïse revoke mèt la aprè deklarasyon malouk li yo e ranplase li imedyatman pa ansyen direktè Inite de Lit Kont Kòripsyon an, ULCC, Rock Feller Vincent, li menm ki ranplase Mèt Lucmane Delille kòm minis jistis peyi Dayiti a. Medam e mesye, n ap ale touswit pou dezyèm pwen aktyalite a. Frè ak sè ayisyen nou yo pa sispann riske vi yo, pran lanmè pou rive nan peyi etranje pou yo wè si yo te kapab jwenn yon vi miyò. Ameriken kenbe yon ti kannòt tou andomaje avèk moun ladan yo, pami yo te genyen 14 Ayisyen ki t ap tante rantre Etazini malgre kowonaviris sou zòn lès eta Florid la. Aprè plizyè apèl y ap mande èd sekou, gad kot yo te resevwa te arive detekte bato a 42 kilomèt de vil Sen Lisi. Gad kot yo te voye 2 bato kouri al pote yo sekou e yo resi voye Yo resi sove 10 gason, 4 fanm yo te menm nan yo te mennen nan nò vil Miami, kote yo te te fè tès kowona pou yo, yo te wè yo an bòn sante. Medam e mesye, n ap kontinye ak enfòmasyon nou yo, nou pa gen dwa kanpe, n ap antre touswit nan Kore di Nò. Kore di Nò ki deklare yo pap menase Etazini, sè chèf siprèm nan, sè chèf siprèm Kore di Nò a, Kim Jong Un, sè a deklare pa gen posiblite yon lòt somè ak Donald Trump ankò, posiblite a trè minim. Men li klè Kore di Nò pa gen entansyon menase Etazini. Kim Yo Jong deklare selon li menm yon lòt somè Kim Jong Un ak Trump ka pa fèt ankò ane sa, sepandan n ap site, men nou pa janm konnen, Sekretè Eta ameriken an, Mike Pompeo di li trè optimis nan kesyon chita pale Trump avèk Kim, men gen posibilite pou somè a toujou la. Se prezidan Kore di Nò a, Kim Yo Jong, li menm ki fè deklarasyon sa yo yon jou aprè pòtpawòl ameriken pou Kore di Nò a, asistan sekretè deta ameriken an te pase 3 jou nan yon vizit Kore di Sid, espesyalman nan Seoul, kote li voye jete pawòl ki fè kwè li t ap chache rankontre chèf siprèm Kore di Nò a pandan vwayaj li. E katriyèm pwen k ap fè aktyalite an, Etazini jiska mentnan k ap ensiste Kore di Nò kanpe sou kesyon fabrikasyon zam nikleyè li yo. Kim Yo Jong, ki se sè chèf siprèm nan, deklare nou pap janm di nou pap kanpe fabrike zam nikleyè, men n ap di klèman nou pa kapab fè l pou konyela. Yo menm k ap vrèman prepare kenpòt lè Etazini atake yo pou yo riposte kont yo. Li di tou, si Etazini pa anmède yo, yo pap menase Etazini. N ap fè ou konnen Donald Trump chita 3 fwa deja ak Mesye Kim Jong Un, men pa janm gen yon rezilta antre yo pou kesyon zam nikleyè ak sanksyon Etazini enpoze Kore di Nò a. An senkyèm pozisyon, Kore di Sid, jan nou te di w nan lòt videyo a, majistra lapolis t ap chèche a, finalman yo jwenn misye mouri, men yo poko revele koz lanmò majistra Park Eun-sun lan. Sizyèm pwen k ap fè aktyalite an, pou nou kontinye, n ap prale dwat nan peyi Itali, yo menm ki te vrèman frape anba kowonaviris, yo menm ki pran yon souf, men yo deside entèdi sitwayen plizyè peyi vini lakay yo, tankou peyi Armeni, Brezil, Chili, Bahreïn, Bengladèch, Bosni, Masedwàn di Nò, Panama, Pewou, Repiblik Dominikèn. N ap kontinye anfen pou nou tèmine enfòmasyon an setyèm pozisyon nan peyi Brezil, prezidan Repiblik Brezil lan, Jair Messias Bolsonaro, prezidan peyi a deklare kesyon bagay mete mask la se yon kesyon nan figi a, se kesyon bagay masisi ak madivin, se trik pa yo sa. Bolsonaro di li menm li pa danse kole ak kesyon mete mas nan machwè a. Se te tout pwen sa yo ak tout enfòmasyon sa yo nou te pote ba ou. Se mèsi pou atansyon ak tan ke ou te pase pou tande nou e gade nou. E n ap di w kontinye gade nou. Nou la n ap toujou pote bon enfòmasyon pou ou. N ap kwaze toujou on lòt lè sou menm chanèl sa pou yon lòt nouvo enfòmasyon. Se te zanmi pa w Renelson Vallière. A toutalè.